Ou bonjou oubyen bonswa, selon lè ke ou menm videyo sa ap antre lakay ou. Nou deja felisite Bondye pou fason ke li pèmèt ke nou kapab ankò genyen souf de vi an, pou nou kapab prezante yon lòt fwa yon nouvo videyo pou nou kapab kontinye ansanm avèk seri de fòmasyon ke nou ap wè ansanm. Nou deja di ke gras avèk lapè Bondye bay avèk chak moun. Medam e mesye, kòm nou konnen deja, nou genyen seri de fòmasyon n ap swiv ansanm, nou genyen yon gran tèm ki batize Comment Dieu vous forme pour votre ministère. Men nou kapab di, de preferans, e si n ka retire votre pou nou ranplase l pa toujou menm adjektif posesif lan, se son, Comment Dieu vous forme pour son ministère. Se ministè pa pou nou, se ministè Kris li ye. Mentnan pou nou genyen deja le mo fòm n ap dekòtike ansanm, le mo fòm n ap dekòtike, se ke fòm nan li genyen 5 lèt ki se F O R M E. Nou te wè deja F, se la fòs espirityèl, se la fòs espirityèl, epi nou genyen le mo, e nou te wè nan fòs espirityèl lan, dabò, nou te wè nan fòs espirityèl lan, e don yo, les dons ke Dye mete nan nou, ki se des fòs espirityèl pou kapab travay. Konprann? Lòske Dye prepare nou, li fòme nou pou yon misyon byen detèmine, anben, e misyon an, li mete fòs li anndan nou, ki se les dons, te wè les cinq dons ministériels, ansanm nan, selon Efezyen chapit 4 la. Mentnan, n ap wè dezyèm lèt lan nan nouvo videyo sa. Nou swete ke Bondye li beni w, ou menm ki pral swiv ansanm avèk nou. O, ki se oryantasyon. La lettre O, ki siyifi l'orientation, nou fòme yon soutèm ansanm avèk li. Nou di ke suivez l'orientation de votre cœur. Soutèm, suivez l'orientation de votre cœur. Mesdames et messieurs, nou genyen e Labib li menm li anplwaye le mot cœur pou dekri l'ensemble des désirs, pou dekri l'ensemble des désirs de l'être humain. E se ke nou konnen lòm nan li menm li gen kè li ki se bastyon, ki se sant kote ke tout emosyon chita. E tout sa ki genyen lakay li, tout sa l ap refle, tout refleksyon yo lè yo desann, epi tout sa ki li pral fè resòti, fòk yo gon kote yo prepare, se gon baz de preparasyon kè a li menm li ye. Tout sa yon moun pral fè resòti, li pral pale, li pral di nan bouch li, li se nan kè a li menm li prepare. Se pou rezon sa a ke nou itilize, nou pral anplwaye le mo kè pou nou kapab fè w dekouvri e oryantasyon, lè se kè yon moun, lè oryantasyon an, kòman li ye, kòman pou oryante w. Konprann? Ou pa ka oryante w nenpòt fason. Konprann? Yo, e pa nenpòt moun ki ka oryante w. Ok? Lè Sentespri chwazi w pou yon travay, depi se l ap prepare kè w, epi l ap oryante w. Kè w pral dezire, si yo t ap rete w, se wè ou gen yon kè pou tèl bagay, ou gen yon kè pou levanjelizasyon, ou gen yon kè pou tèl depatman. Se ke depi w wè kè w, ou di oryante w, ou pa bezwen pè, ou mèt oryante w. Notre cœur représente la source de tous nos sentiments. Ou konprann? Se ke e santiman yo, ou konprann? Se li menm ki fè nou konnen osi sa ki te enterese nou avèk sa ki pa enterese nou. Motivasyon yo. Ou konprann? E tout nos motivations. Tout sa kè nou, ou konprann? Anndan kè nou, motivasyon yo se la y ap fèt. Se depi w renmen yon bagay, w ap gen yon motivasyon pou li, pou w fè l. Se pou w fè l, non sèlman w ap wè pou w fè l, e w ap wè l pou w fè l byen. Dezyèmman, depi w wè kè w tou pa dakò, kè w pa pou sa w fè a, ou mèt te goumen, ou mèt fè sa w vle, li p ap fèt. Ou mèt te goumen, ou mèt fè sa w vle, li p ap fèt. Se pou sela, gen yon ekspresyon ki di, e moun yo souvan lè y ap pale, yo di, je t'aime de tout mon cœur. Èske moun nan di w je t'aime de tout mon cœur? Men se jèn jan k ap gade la yo, yo konprann sa. Medam yo konn di l tou, yo son gon resipwòk, yo son gon resipwosite. Se ke lè moun nan, youn nan patenè yo di yo renmen w a tout kè yo, yo pral fè tout mwayen, tout estrateji pou yo kapab demontre w lanmou sa ki anndan yo a. E depi yo di w a tout kè w, li prè pou l bay vi l pou ou. Li prè pou l bay tout li menm, kèlkeswa sa l ye a, paske se kè l ki renmen w. Se pa sou lafòm. Se pa yon moun ki fòse l renmen w, se kè l ki renmen w. Se pou sela, nan Pwovèb chapit 27, le vèsè 19, Pwovèb 27, vèsè 19, li di, Comme dans l'eau, le visage répond au visage, ainsi que le cœur de l'homme répond à l'homme. Si m pran fè yon demonstrasyon, m mete yon kivèt, yon kivèt, m mete dlo ladan l, m mete vizaj mwen, m ap gade vizaj mwen nan dlo a, m ap wè vizaj mwen reflete nan dlo a. Se menm jan tou, kè lòm nan, li menm, li reflete lòm nan. Sa w wè ki anndan kè lòm nan, sa w wè l fè sòti a, se li menm li, se li, se li èt ki devan l an ye. Sa w wè ki sot nan bouch li a, sa w wè m ap di a, se li kè m dezire. Sa w wè m ap fè a, se li kè m dezire. Sèke pa gen asòti de la, pa gen yon bagay ki an kontrè. Sèke w ap wè, e pi devan, lòske nou di, l'orientation de votre cœur révèle et qui vous êtes vraiment. Konprann? Sa nou, sa k soti nan bouch nou. Lòske se kè w ki oryante w, jan kè w oryante w la, li di w men kiyès ou ye. Li di men ki tip de moun ou ye. Men ki tip de moun ke ou menm ou ye, sa w wè ki sot nan kè w la. Selon Matye chapit 12, le vèsè 34, Pwovèb 4, le vèsè 23. Nan sans sa a, li vrèman enpòtan pou ke nou kapab fè anpil pridans lè n ap pale, paske sa k ap sot nan bouch la, se li ki sot nan kè a, e sa w wè ki sot nan kè a, se li menm ou ye, li reprezante w. Gon lòt mo nou kapab idantifye ansanm avèk li, avèk, si n ta kab di ki sinonim ansanm avèk kè, ki se pasyon. Lè yon moun pasyone de yon bagay, w ap wè li pa bezwen e waw, kòmsi yo konn di moun sa tèt li pati pou sa l pasyone de li a. Nou gen yon ekip nèg ki se pasyon, pasyon yo se foutbòl, pasyon yo se sesi, pasyon yo se sela, pasyon yo se fim, pasyon yo se feyton, pasyon yo, gen moun ki pasyon l se li labib. Li pa ka pase yon ti moman san l pa li labib. Sa vle di kè li pou sa l ap fè a, kè l, pasyon l, tout li menm pou li. Si kè nou kapab oryante nou, konprann, nan dezi nou yo, enben, nenpòt moun ki deside travay pou Bondye ak tout kè l, l ap reyisi. Selon Detewonòm 11, le vèsè 13. 1 Samyèl, e chapit 11, chapit 12, le vèsè 20. Se ke, dan se sans, tout moun k ap travay, ki chwazi travay pou Bondye, yo travay ak tout kè yo, yo pa ka pa reyisi, medam e mesye. Nou asire w ke w ap reyisi nan sa w ap fè a. Ou mèt li tèks sa yo, epi nan kòmantè w ap fè yo, w ap ba nou rezilta. Kòman yon moun kapab dekouvri ke moun sa a l ap travay e l ap travay pou Bondye? Travay l ap fè a se pou Bondye l ap fè l. Se pa yon enterè pèsonèl oubyen se pa yon enterè mesken l ap chèche, oubyen se pa yon moun ki fòse l fè l. Kòman yon moun ka dekouvri sa? Li trè fasil. Pou w dekouvri yon moun se pou Bondye l ap travay, ou pral gade pou w wè antouzyasm li, devouman l gen lakay li, ki pral fè w dekouvri moun sa a se pou Bondye l ap travay. Paske jan l ap travay la, waw! Li travay byen, li travay avèk respè, li fè tout sa l ap fè a avèk respè. Ou konprann? Li respekte lè l. Yon moun ki konnen ke li se yon adoratè, yon adoratris. Depi l pral, depi l ap vin kenbe mikwo a, li santi ke se Bondye l ap vin reprezante, li gon moman pou l konsakre l. Li gon moman pou l lapriyè. Paske se pa yon moun ki mete l pou l fè sa l ap fè a, se Dye ki chwazi l. Kè l oryante l vè sa l pral fè a, w ap wè li pral goumen pou l fè l byen. Lefèt ke li pral goumen pou l fè sa l ap fè a byen, Waw, ou pral kapab wè devouman l, li toujou prè, li toujou gen foug, li toujou enterese. Moman yo, li pa janm pa la. Hein? Li pa janm pa la. Men, wè jan de moun sa yo, gen bagay yo ap bezwen. Kisa yo ye? Premyèman, tout moun wè se kè l ki oryante l pou l fè yon travay pou Bondye, li p ap bezwen yon moun kanpe dèyè l, li p ap bezwen yon motivatè. Li p ap bezwen yon moun ki pou la ap ting ting, ap pike l, vire tounen, ap di monchè fè travay ou, fè travay ou, fè travay ou. Li p ap bezwen sa. Paske kè l deja pou travay lan, l ap fè l e l ap fè l byen. Dezyèmman, se pa yon moun ki pral bezwen yon moun e pou aplodi l. O, monchè, sa w fè a byen. Paske gen moun depi l ap fè yon travay pou Bondye, depi yo pa aplodi l, li p ap fè l ankò. Ou menm pa janm ou pa bay nou ankourajman. E gon pwovèb ayisyen ki di se bat men ki ankouraje chen. Manti, frè. Moun a tout kè l lan, frè m, li pa bezwen ou pa ou bat men pou li. Kè l deja li menm pou sa l ap fè a. Dye deja mete tout sa ke l gen bezwen anndan l pou l fè travay la e pou l fè l byen. Poutèt sa, se ke mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen fè tout sa ki posib pou n pa tann yon moun vin aplodi n pou sa w ap fè a, ou pa fè l a neglijans. Depi se moun w ap tann pou vin aplodi w, w ap fè l avèk neglijans. Lòt bagay ankò moun sa pa bezwen ankò, li pa bezwen yon moun se e peye pou yo peye l pou l vin dirije. Li pa bezwen moun peye l pou l vin jwe yon enstriman. Li pa bezwen moun peye l pou l vin ansenye. Li pa bezwen peye pou yo peye l pou l preche levanjil. Dayè, misyon nou se evanjelize, se preche, se ansenye, se fè travay pou Bondye. Dye rele nou kòm pitit li, men nou devni kòm de travayè osi. Nou se de travayè k ap travay nan chan pou Bondye. Nou pa bezwen moun peye nou paske nou gentan konnen n ap travay a yon patwon. E sa anpil moun gen pwoblèm, e sa anpil moun pran echèk, yo met nan tèt yo, lè yon pastè pran yo, mete yo nan yon pozisyon pou travay, pou fè yon travay, yo met nan tèt yo, yo vin pran pastè kòm yon patwon, si patwon an pa di yo men 50 goud oubyen men sa a, li pa fè yon jès avè yo, yo dekouraje. Ou wè m ap travay legliz la, m ap jwe enstriman, m ap preche, m ap fè leson dominikal, yo pa janm ban m anyen. Epi l dekouraje, li kite sa. Sa se, ou te vin defann yon bagay, frè m. Men se pa t kè w ki te oryante w. Men moun kè l oryante l lan, l ap gade pou l wè. Li te konn ansenye, li pa ansenye ankò, l wè travay la ap soufri. Waw, kè l p ap an pè, lespri l p ap an pè, l p ap poze. Li pral santi ke l nwi. Poutèt sa, mwen ansanm avèk ou, pou m di w ke ou pou moun kè l oryante l lan, li p ap bezwen ke pou yo peye l pou fè travay sa a. Alò, nan sans sa a, li mande pou ke lidè yo, moun yo e k ap chwazi moun e pou mete travay nan chan an pou Bondye yo, chwazi moun ou wè kè l dezire. Ou ka chwazi yon moun, men depi w wè l di, a, m pa santi kè m pou m al nan tèl depatman, nan depatman sa w chwazi pou m mete m nan, non, pa mete l, paske travay la pral fèt a neglijans. Pral gen anpil neglijans ladan l. Li p ap fèt byen. Konprann? Paske anpil moun yo wè k ap travay pou yè yo fè neglijans, se yon pastè k mete yo. Se fòse yo fòse yo. Paske li gen yon enterè lakay li, si l nan pozisyon an, y ap ka eksplwate enterè sa l genyen an. Men se pa oryante, se pa kè l ki oryante l vre. Li pa gen dezi pou sa l pral fè a. Konprann? Li fè neglijans. Li gen yon ti kapasite akademik se vre, men w ap wè tout sa l pral fè a se le pwofesyonalis l pral travay paske li gen kapasite, li al lekòl, li ka li, men li p ap janm ka jwenn yon revelasyon nan sa ke l ap fè a. Se li p ap bay Sentespri espas pou l pase, pou Sentespri travay nan li, pou travay lan li menm li kapab yon reyisit. Dans ce sens, nou espere ke ou menm ki ou dwe dakò pou kè w oryante w nan travay Bondye a, depi se kè w ki oryante w, travay lan li pral fèt byen. Swiv oryantasyon kè w. Lòt bagay n ap di ankò, nan oryantasyon kè w lan, kè w ka oryante w pou yon bagay, dezi w ka manifeste pou w fè yon travay pou Bondye, al lapriyè avan. Depi w lapriyè, depi Bondye, ou fin lapriyè, Bondye l ap akonpanye w. Depi Bondye dakò, l ap akonpanye w, Sentespri Bondye ap la kòm pwofesè pou l ansenye w, epi tout sa w pral fè frè m, sè m, l ap fèt byen. Epi ou pral wè, ou p ap goumen. Ou p ap gen pou goumen. P ap gen pwoblèm. Konprann? Jan nou te di deja, se ke lèt F lan, ki se lafòs espirityèl, se don, kapasite Bondye mete nan ou yo. O, ki se oryantasyon, se kote kè w pral oryante w lan, paske tout fòs espirityèl yo, yo la, men èske li di, li oryante m pou kòm evanjelis? Èske l oryante m kòm pastè? Èske l oryante m kòm doktè? Se nan ki pozisyon m dwe ye? E si w pa nan pozisyon w dwe ye a, kote kè w oryante w la, se pa ladan l ou ye, travay la ap mal fèt. Ann swiv oryantasyon yo avèk èd Sentespri an, e konsa n ap kapab reyisi. Pwochen videyo n ap gen pou n pwojte an, se la lettre R. Ou vle konnen sa li vle di? N ap vini ansanm avèk li nan pwochen videyo a. Nou pral wè ansanm twazyèm lèt lan ki se la lettre R. Li vle di resous. Ou bezwen konnen resous yo, kisa yo ye? Nan pwochen videyo a, n ap ret tann ou. Kontinye abòne ansanm avèk nou, envite plis lòt moun a swiv, kite yon kòmantè pou nou kapab e konnen si gen yon ti anbigite oubyen si gen kèk moun ki genyen kèk ti. nyans nan sa ke n t ap di yo, atravè vèsè yo, rechèch yo. M te di w deja nan premye videyo a, m ap aprann de ou. Ou menm tou w ap aprann de mwen. Se youn avèk lòt. Paske nou se plizyè manm nan yon sèl kò. Misyon an, se evanjelize lemonn, se pou fè anpil plis moun soti nan bouch dyab, vin jwenn Kris. Nan fason sa a, w ap ede m, nou youn, nou ap ede lòt, e konsa, ministè Kris la, li menm, l ap kapab avanse. M swete ke Bondye beni w. N ap rewè ankò nan yon lòt, nan pwochen videyo n ap gen pou nou fè yo. Swete ke gras Bondye anvayi w. Tchaw tchaw, n ap rewè ankò a la pwochèn si Bondye vle.